Chers frères et sœurs et amis dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Nous sommes maintenant en direct au studio de In Christ Production pou nou vini elabore avèk ou de yon sujet tout à fait important. Mes frères et sœurs, nous sommes là e non nou se Pasteur Jules Derivois. Nou vini pou nou elabore avèk ou au sujet de Jules Derivois Ministry ki ap evolye pandan dèzane e sitou vizyon nou se men an men pou nou eseye wè èske nou ka ale nan tout aryè peyi a pou nou rezoud dè pwoblèm a lon tèm e a mwayen tèm, a kou tèm, tou sa ke nou kapab fè ki bon. Youn nan bagay ke nou bezwen relate pou tout moun konnen, nan lavi sa a nou pa pou kont nou. Lòm an jeneral se yon chèn nou fòme, se yon feso nou fòme. Sa vle di fò ke yonn veye sou lòt. Depi a la kreyasyon le Senyè te antann li konsa. Pou ke nou son fanmi, pou ke nou tout se frè ak sè. Sa vle di, fò ke nou viv yonn relate ak lòt. E se yonn nan fason limanite vin konn yon pakèt kriz, yon pakèt pwoblèm, yon pakèt sitiyasyon difisil, pwoblèm vyolans pa ka rezoud, pwoblèm mizè pa ka rezoud, pwoblèm krim sou latè pa ka rezoud, se paske gen yon diferans ki vin etabli antre lèjan imen. Diferans lan, se pa Bondye kreye l konsa, se lèzòm nan egoyis yo, nan lachè yo, kote ke on moun vle gen anpil jis li pa konn sa pou l fè, epi kite on lòt pòv jis li pa konn nan ki degre povrete a pwale. Vin gon inegalite nan sosyete a, inegalite sa tou, li vin kreye vyolans. Lè on moun ap viv, li pa wè anwo, li pa wè anba, li pa konn sa pou l fè, se nòmal li kreye on fason pou l viv. Si se on moun pou l tiye, si se on bagay pou l fè, li fè li, men li pa ta oblije. Si tout moun ta fè pwovizyon pou on lòt. M toujou reyalize, on timoun ki grandi, li fè tout anfans li, li grandi, li rive nan adolesans li, jis li rive nan teenager, li vin granmoun, epi li pa t janm al lekòl, li pa t janm li, li pa t janm pase sou ban pou pran edikasyon, se yon danje sosyal. Paske se menm timoun sa k pral devni yon agresè demen, e se li menm tou k pral menase vi yon lòt. E se sa k fè m di, lavi a menm se yon bato, nou tout ladan, e nou dwe pwoteje yonn lòt. E se an gwo lè rezon ki motive Jude Derivois Ministry pou n ale nan aryè peyi yo, pou n al wè kote lavi a reyèlman bloke, pou nou wè si nou ka mete men. Nou vin la pou nou antreteni au sujet d'une école que nous avons en République dominicaine, une école pour les petits enfants haïtiens, pour les démunis, les laissés pour compte, ceux-là qui n'ont pas de parents qui peuvent payer leurs frais scolaires. So, timoun sa yo, ce sont des Haïtiens comme nous autres, e nou pa ka fyè lè pitit nou ale nan bon lekòl, e nou pa ka fyè lè gen des milliers, centaines de milliers d'Haïtiens ki pa kapab ale lekòl. Ebyen, pou sèt rezon, nou fonde lekòl Ebenezer, kote ke nou mache, nou ranmase timoun yo, epi nou gwoupe yo, epi nou fonde yon enstitisyon eskolè pou nou mete yo, jis pou nou ba yo chans pou yo kite lari a, epi pou yo vin aprann li, ekri, epi pou yo ka devni quelque chose. E la ankò, an Repiblik Dominikèn, pa sèlman lekòl Ebenezer ke nou fonde, nou fonde dè zegliz tou, non sèlman pandan ke n ap ba timoun nan enstriksyon akademik, epi paran yo, an akò ak timoun yo, nou vle ba yo levanjil tou, ki se yon mwayen ke lavi lèzòm kapab chanje. Epi anplis de sa, nou mete food program, yon fason pou nou ba yo manje, paske jan kreyòl la toujou aprann nou, sa vid pa kanpe. Nan lekòl Ebenezer, kòman lekòl sa fonksyone? Lekòl la fonksyone jisteman pa sibvansyon. Sibvansyon nan sans ke nou ankouraje paran yo pou voye timoun yo lekòl. Men, li trè difisil paske ce sont des parents qui eux-mêmes n'ont pas été à l'école. Yo menm pou kont yo, yo pa t lekòl. Yo menm pou kont yo, yo pa konn li. Epi yo nan mizè. Ceci dit étant, yo pa twouve l on bagay ki twò enpòtan e nesesè pou yo voye yon timoun lekòl. Sa vle di, pandan nou kreye lekòl la, se karese n ap karese paran an pou nou fè l konnen rezon pou l voye pitit li lekòl. Sa vle di, ou fè lekòl la, men ou menm, w ap ankouraje moun nan, silvouplè, voye l, ou pa bezwen gen anyen, ou pa bezwen gen lajan, sèlman voye l, paske si w pa fè sa, depi w pale l de lajan ke l gen pou l peye, li tou kenbe timoun li lakay li, paske li menm, se manje l ap chache, se lavi l ap chache. Si l ta gen yon ti kòb, li pa wè se lekòl pou l ta peye avè l pou yon timoun. E bon, se petèt yon pwoblèm dedikasyon ke yo menm yo pa t genyen, men li gen yon pòte ekonomik tou. Sa k nan men yo a twò piti, yo jere lamanjay avè li. Alò, pou ke lekòl sa egziste, nou oblije fè li san teni kont sipò paran yo. E nou oblije estenn li, chache tout moun k ap koute pou nou konnen se pou nou met men ansanm. Dernièrement, nous avons eu une délégation de 13 personnes qui ont été sur les lieux. Yo te fè yon bèl pwogram dans les locaux de l'établissement de l'école Ebenezer. Tout misyonè sa yo te nan etablisman an, yo te reyèlman fè des programmes très importants, yo te fè des cliniques médicaux kote ke yo pran swen paran yo, yo pran swen timoun yo, epi yo te bay sèvis yo pou yo te fè des cours avec des enfants. Men ke yo te de pasaj, yo fè des cours, yo fè des salles de classe, kote ke yo edike timoun yo, aprann yo konte an anglè, yo fè yon pakèt bèl bagay. E yo menm, yo te la pou yo envestige, pou yo kapab wè èske se yon travay ki vo la peine d'être encouragé. Ebyen, yo te sur les lieux, tout moun te satisfè. Lekòl Ebenezer, mentnan, e ou kapab wè kote ke misyonè yo nan sal de klas yo, y ap edike timoun yo. E si w kapab wè, nan lekòl Ebenezer, nous avons fait le maximum pou nou mete lekòl la au niveau de tout école dominicain. Paske nou pa vle pou yon timoun te deja nan povrete, li nan mizè, epi w ap fè yon bagay pou li, epi w fè l avèk neglijans, avèk imilyan, ou bezwen fè l avèk kè. Se sa k fè nou fè tou sa ki posib pou nou jwenn yon lokal ki toutafè desan, epi pou nou gen de chèz pou timoun yo chita trè alèz, trè konfòtab, kòm tout timoun ki vin lekòl, epi pou nou chache yon fason pou nou ekipe lekòl la de tout materyèl skolè kon timoun bezwen pou l aprann, epi ankò ba yo de pwofesè kalifye pou aprann yo sa yo gen. Epi, ce qui est encore important, c'est que ces petits enfants-là, ils ne peuvent pas apprendre si que il n'y a pas quelque chose dans leur ventre. Sa vle di, vant afame n'a point d'oreille, nou aprann sa depi lontan, sak vid pa kanpe. Sa vle di, pou timoun sa vin lekòl le maten, lè paran n lage l, li pa gentan ba l anyen. Paran, se pa paske l pa vle, li pa genyen. Li voye timoun nan lekòl tou grangou. Epi pafwa, tout récemment, j'ai vu un enfant pleurer amèrement. J'étais là, à l'établissement, et il pleurait. Moi-même, je pensais qu'il avait de la migraine. M panse ke se tèt li ki t ap fè l mal, oubyen li te gen vant fè mal. Epi, lè m ap karese li pou m mande sa l genyen, ti pitit la di m se grangou l grangou. Sa te touche kè mwen. Lekòl li vini, epi l ap kriye tankou yon moun ki gen yon bagay k ap fè l mal, men se grangou l grangou. Epi lè m tande sa, zantray mwen kraze, epi m anbrase li, epi m retire l nan sal de klas la, epi m antre avè li pou mwen voye achte bagay pou misye chita pou l manje. Byeneme, se pou w wè sa, lè yo vini a sa m te voye achte a, ti pitit la sezi bagay yo, e li manje yo avèk yon raj. Li manje yo avèk yon raj. C'est comme si ce n'était pas un enfant qui mange, c'est un enfant affamé. Li manje bagay yo avèk eksitasyon. Epi lè l fin manje kounyè a, epi tout doulè kalme. Epi c'est alors m retounen nan salle de classe. Ceci dit, se sa k fè nou vin avèk yon sistèm nan lekòl la. Tous les midis, nou sèvi timoun yo yon repa. Ou kapab wè nan videyo yo, nou t ap ba timoun yo manje. Ce sont des enfants, yo mèt gen 1 an, 2 ans, y ap manje nenpòt plat manje yon granmoun pa ka manje. Paske yo menm, yo pa manje menm jan timoun, se chak segond li ouvè frijidè li, li pran sa l vle. E timoun sa yo pa manje menm jan an. Yo manje lè gon bagay ki tonbe. Si gon bagay ki tonbe, y ap jwenn yon bagay. Men se pa pou di w timoun ki manje nan yon regular basis tankou tout timoun. Ceci étant, yo manje, men si ke ou fè lekòl sa a, epi ou pa make sure ou kreye yon anviwònman, ou pa si ke w kreye yon anviwònman pou mete yon kantin pou ba timoun nan manje, enben, yo p ap aprann. Yo p ap aprann paske lè w panse se tèt yo ki di, se grangou yo grangou, se byen nouri yo pa nouri. So sesi, nou pa bezwen konnen sa k ap pase lakay yo, ki posiblite paran yo, men nou menm nou pran responsablite, lè yo vin lekòl, nou ba yo manje. Non sèlman nou ba yo manje, nou ba yo inifòm, nou ba yo valiz, epi nou mete tout sistèm ou konnen yon lekòl dwe genyen. En plus de ça, nous avons entretenu des démarches auprès du gouvernement, auprès de l'État dominicain. Pandan dèzane, nou antreprann dè demach pou ke lekòl sa a te rekonèt legalman. Paske nous avons estimé que c'est une perte, c'est une perte de temps, fè timoun yo vin lekòl, epi cette école n'est pas reconnue. Sa vle di ke lè timoun nan ta gen pou l kite etablisman sa a pou l al nan yon lòt etablisman, la première chose qu'on va demander c'est votre bulletin, votre carnet de notes, pou yo wè ki pwogrè ou te fè. So, si lekòl la pa anrejistre, c'est que cet enfant doit retourner. Nous avons fait des démarches pour enregistrer légalement l'organisation Judée Rivoire Ministry, et ce qui a pris du temps, mais finalement Dieu a ouvert toutes les portes et finalement on a accepté que cette organisation capable reconnaître d'utilité publique pour servir les Haïtiens. Pa sèlman les Haïtiens, daprè kontra gouvènman an gen avèk nou tou, se ke si enstitisyon ap fonksyone an Repiblik Dominikèn, li ta dwe ap sèvi Ayisyen premyèman, men an dotre tèm, se ke nou di nou, si Dominiken an vini tou, li gen pwoblèm, li bezwen èd, nou dwe lonje men ba li. Ce que nous avons fait, menm lòt jou la, lè misyonè yo ale, nou gen de Dominiken ki te vin fè de demand, nou ba yo bagay, nou ba yo pou yo ale lakay yo tou. Bon, sa an gwo, priyorite nou se pran swen timoun ayisyen yo. But sa nou fè, ou kapab wè sal de klas yo, ou kapab wè kèk misyonè ki te la, k ap anseye timoun yo an anglè, ap aprann yo konte. Ou kapab wè timoun yo k ap manje, ou kapab wè ke yo gen apeti. Se manje a ki pwoblèm, men yo ka manje. Ebyen, byeneme, kisa nou mande pou nou kenbe travay sa an vi? Kisa l ye? Èske se le travail d'un seul homme? Èske vrèman nou kapab rete pou nou panse ke nou menm nou kapab genyen pou nou sipòte tout yon etablisman skolè, non sèlman sa, dè zegliz, e non sèlman sa, dan lè batey, an pakèt moun ki pa gen ankenn sipò, e pou nou kenbe yo an vi tou lè jou, pou n ap pote rad, manje, soulye, tout sa yo bezwen pou yo siviv. E se yon bagay ki konsène tout moun k ap koute nou konyè a, ou dwe sipòte letablisman Ebenezer, lekòl Ebenezer, ou kapab wè lokal ke lekòl la loje, se yon lokal premyèman ki koute yon bon lajan pou peye l tou lè mwa, epi pou ekipe l anndan l avèk materyèl, epi pou gen de pwofesè kalifye, ce n'est pas une tâche facile. Ce que nous demandons, c'est que, men anpil chay pa lou, nou envite tout la kominote, tous les chrétiens en général, tout moun ki konnen Bondye mete w sou tè a pou yon rezon, pou yon koz nòb, pote men, sipòte la Fondation Jude Derivoire Ministry, sipòte lekòl Ebenezer sitou. E sa ke nou vle fè w konnen, kisa ou gen pou w fè pou w patisipe nan aktivite sa a. Men sa w gen pou w fè. Nou pa rann li konplike, nou pa rann li difisil, ni nou pa anvi mete twòp chaj sou do yon moun. Men anpil chay pa lou se yonn nan pwovèb ke m aprann depi piti e ki gen yon reyalite ladan. Men sa nou mande. Nou mande chak moun k ap gade nou la, si ke vrèman ou gen kè, gade timoun sa yo pou wè èske yo pa merite pou y al lekòl. Èske yo pa merite pou yo manje chak jou. Ce sont des enfants. E se pitit ou yo ye. Sa vle di, nou mande si ke ou kapab reponn pozitivman pou peye 150 dola. 150 dola pa anyen devan frè skolè yon timoun pou tout yon ane. Si w kapab peye 150 dola pou yon timoun, otomatikman w fè sa, ou kouvri frè skolè timoun sa a pou tout ane a. Nan 150 dola sa a, n ap peye tuisyon timoun nan pou tout ane a. N ap asire timoun sa a yon plat manje chak jou. N ap bay timoun sa a valiz. N ap bay timoun sa a inifòm. Epi, se menm 150 dola sa tou k ap peye lokal kote lekòl la ye a, k ap peye pwofesè. Men èske se 150 dola la sèlman k ap fè sa? Lè Dè milye de moun, dè santèn de milye de moun reponn pou bay 150 dola. Epi ap gen ase de fon pou kapab jere tout bagay yo. Pou n ba timoun yo on mieux-être. Aktyèlman, nou ap jere on lòt sitiyasyon. Nou te nan on premye lokal, e lè Leta vin bay lokal la enspeksyon, yo di nou la pa ka gon lekòl, paske lokal la pa reyini tout kritè pou loje on etablisman. Yo te ba nou 3 mwa pou n degèpi lekòl sa a. E ce qui était très difficile pour moi, non sèlman kite lokal la, men jwenn yon lòt etablisman. J'ai été constamment en prière pou m mande Bondye ouvè pòt, paske mwen menm je suis très sensible pour les enfants. Lè m wè sa difisil, m pa ka jwenn yon lòt kote, m t ap soufri nan nanm mwen paske m te anpile timoun yo nan anndan legliz la ki pa tèlman gran. E yo fè kèlke tan la, sa t ap brile nanm mwen. Et finalement, Dieu a ouvert une porte et puis nous avons réellement trouvé un nouveau local qui réellement répond à tout nòm yo. Lokal sa a ekstraòdinè pou yon etablisman skolè ki loje nos petits enfants haïtiens. C'est très prestigieux. Même aux yeux des Dominicains, yo twouve timoun sa yo twò alèz lè yo wè y ap antre la, vin lekòl. E non sèlman sa, e sèl pwoblèm ki poze kounye a, se ke konparativman a kote paran sa yo mase nan ti kominote yo rete a, e lokal ke m vin jwenn kounye a, on ti jan a on ti distans de kote yo rete. Men ce local est bien. Rezon, se ke lokal sa a, mwen renmen l anpil paske li nan yon zòn rezidansyèl ki pa gen bwi, pa gen transpòtasyon la. E se ke timoun yo ap trè konsantre pou yo aprann. Epi lokal la gen anpil sekirite ladan l. Depi timoun yo fèmen anndan an, pa gen risk daksidan pou lari a ditou. Men, akoz de deplasman an, gen de paran ki di mwen fò yo ta pran menm 3 taksi pou yo rive mennen timoun nan lekòl e yo pa menm ka pran yonn. So mentenan, mwen menm antanke sèvitè Bondye, m pa gen pou m plenyen. M sèlman gen pou m pote plent mwen ba le Seigneur, puisque il m'a appelé, puisqu'il m'a appelé, il a déjà fait des provisions. Maintenant, non seulement les frais scolaires à côté des 150 dollars, à côté de tout, maintenant, ce que j'ai besoin maintenant, c'est un petit bus pour que tous les matins, mwen pase pran timoun yo nan zòn ke yo ye a, pou m mennen yo lekòl. M ta swete wè timoun sa yo ki ap vin lekòl nan yon ti machin klimatize. Se yon rèv ke m genyen. M ta renmen wè timoun sa yo ki soufri tout vi yo, genyen depi nan zantray, depi nan akouchman, se atè a yo te pouse yo. Yo pa fèt lopital. Lè manman yo t ap pouse yo, se atè a, pa t menm gen fanm saj. Konprann? E sa vle di timoun nan soufri tout vi l, li grandi nan soufrans, li grandi nan mizè, li pa t genyen daypè, li pa t gen bibon, li pa t gen bèso, li grandi nan di, li pa manje regilyèman menm jan ak tout timoun, li manje lè sa bon. Ebyen, mwen m ta renmen si Bondye ap chanje bagay yo pou timoun yo, se ta tout ve kè m sa, pou m ta gen yon ti minibis le maten, epi pou mwen pase nan zòn kote yo abite, pou m pran yo, epi pou m mete esi, pou m fè yo fre, epi pou m depoze yo lekòl. Epi lè lekòl la lage ankò, pou m pran yo ankò, mete esi pou yo, mennen yo lakay yo. Sa fè m kontan, paske omwen m kòmanse moutre yo gen yon Bondye nan syèl la ki ka reponn pou yo. Alò, pou tout sa fèt, se nou menm. Ti bis la, mwen wè l deja. Mwen ale nan yon mezon, mwen fè tout kontak. Mwen wè ti bis la. Lè m rive nan mezon an, m wè ti bis la, an verite, byeneme, kote m wè l la, m santi se pran m ta pran l m al avè l menm kote a. Men ou konnen lavi a, gen anpil kondisyon pou ranpli. So, sa vle di, apati de 150 dola pou les frais scolaires de l'enfant, si ke Bondye mete sou kè nou, byen ke nou pral pran de pwogram pou nou wè si na gen bis la. Depi kounye a, met sa nan tèt ou, si ke w ka gen yon ekstra sipò ke w ka bay pou pwojè bis la, e ou kapab fè sa pou ke nou ka akimile de fon pou nou debloke yon ti machin pou nou mennen timoun yo lekòl, paske etablisman an ti jan lwen pa rapò a kote yo rete. Nou remèsye tout misyonè ki te ale dans les établissements de l'école Ebenezer. Ou kapab wè moun yo k ap anseye timoun yo, Ou kapab wè moun yo k ap fè klas, ou kapab wè misyonè yo k ap enjoy yo ak timoun yo, ou kapab wè kòman timoun yo chita alèz, ou kapab wè timoun yo k ap manje, epi ou kapab wè youn nan misyonè yo tou k t ap fè yon konferans avèk lè paran. Se trè enpòtan sa misyonè sa t ap fè a, paske paran an, si w pa edike l, li p ap konprann anyen de lekòl la. Misyonè sa, se sa l t ap fè, eksplike paran an enpòtans pou timoun yo vin lekòl. Pale a paran yo de lavi timoun yo, de fiti, de demen. E l t ap ba yo anpil konsèy antanke fanm pou l fè yo konnen wòl yo nan sosyete a. Ebyen, tout bagay sa yo vo lapèn pou nou fè yo ansanm. Mwen, m remèsye gwoup misyonè sa anpil paske yo ede m. Yo ede m nan tout sans paske lè ke mwen m ap pale la, ou pa gen anyen pou kwè m. Ou pa konn, ou poko ale, ou pa wè sa m ap fè a. Nan yon tan kote tout moun ap fè de bagay ki pa gen apwobasyon moun, se yon kategori ki difisil. Men lè dèzami deplase pou y ale sur les lieux, yo envestige, yo wè travay la, yo menm, yo te sur le terrain, ou kapab wè misyonè yo ki nan sal de klas yo, k ap fè kou a timoun yo, ou wè chèz yo, ce sont des chaises confortables, se nòmal. En ce qui concerne cet établissement, cet établissement maintenant li rejwenn les normes, les normes ke Leta mande pou yon établissement scolaire. Anyen pa manke. Seulement, le problème que nous avons cette année, c'est que nous devons recruter des professeurs qualifiés. E n ap ba timoun yo de opsyon. Premye opsyon an, se ke n ap ansenye yo daprè ledikasyon ayisyèn, n ap ba timoun yo tout baz Ayiti yo, epi n ap ba yo yon edikasyon basic atravè le système de l'éducation dominicain. Sa vle di timoun nan gen de opòtinite. Si yon jou paran l ta deside l ap retounen Ayiti, timoun nan ka just pote kanè l ale epi l kontinye. Si timoun nan tou vle rete grandi an Repiblik Dominikèn pou l kontinye chemen li, epi la ankò nou te ba li enstriksyon pou l rete. Ceci étant dit, nous devons recruter des professeurs haïtiens et des professeurs dominicains. Les professeurs dominicains, kisa yo fè nan etablisman an? Yo anseye timoun yo li an espanyòl, ekri an espanyòl, e yo anseye timoun yo istwa, tout pwogram akademik yo bay pou aprann ti dominiken yo, nou menm nou fè l avè yo tou, si toutfwa yo ta vle. Epi gen de pwofesè ayisyen k ap ba yo egzakteman fransè, matematik, tout sa nou fè an Ayiti lè n nan lekòl. Se yon grand responsabilité, mes frères et sœurs. Ce n'est pas chose facile, paske nou pa gen sibvansyon Leta, nou pa gen kenn gwo òganizasyon ki te rele nou, ki te di y ap finanse nou a 100 pou 100. Nou sèlman konte sou le Seigneur. E se sa lavi, nou dwe leve e reyaji. Tout sa m ap di w la yo, nou konte sou Letènèl ki anlè a, ki deja ba nou manda, ki di nou se anbasadè, nou reprezante wayòm nan, so nou dwe pran aksyon. Mwen menm, m fyè de tèt mwen, e m konte sou Bondye, l pa fè m wont apre 10 an ke m ap fè travay sa yo, msye pa kounye a l ap lage m. Ebyen, byeneme, ou menm k ap tande, mete men. Pa rete chita ap plenyen, ap di, gade mizè Ayisyen ap pase an Repiblik Dominikèn, gade kòman Dominiken ap maltrete Ayisyen, gade sa Dominiken, gen moun ki di yo p ap janm met pye an Repiblik Dominikèn, poutèt tèlman Dominiken ap maltrete Ayisyen. Ban m di w, pa ba tèt ou manti. Gen Ayisyen an, y ap imilye l toupatou sou latè. E se pa an Repiblik Dominikèn sèlman. Menm la Ozetazini, se pa de imilyasyon nou pran. Nou chonje tout tan n ap fè manifestasyon sou tout Brooklyn Bridge poutèt move tretman y ap bay Ayisyen. Nou chonje tout sa k pase. Gen bagay yo fè nou isi, fò nou tout ta leve al fè wout nou. Men pwoblèm ki fè nou pa pale de sa, sèke nou nan yon peyi, nou jwenn lavi. Nou jwenn lavi, menm kote peyi a ap imilye nou, nou travay, nou fè kòb, nou reyalize rèv nou, epi se yon peyi k ouvè pòt nou, pitit depi w ka fè lajan, ou ka gen tout papye legal ou, pitit ou pral nan bon lekòl, men sa pa vle di yo pa imilye w poutèt sa. But, ti peyi sa yo, pa gen anyen ladan yo. Epi, lè w gade le cas de la République Dominicaine, se dur pou yon peyi ouvè pòt li, pou tout moun k ap vin jwenn li se moun pòv. Ozetazini, lè ou bezwen vin Ozetazini, kisa anbasad la fè? Li rekrite moun ki gen lajan. Li mande w ki sipò w genyen, ki kote w ap travay, èske w gen kòb pou w vin depanse. Kiyès moun yo kite pati vin nan peyi sa? Moun ki gen afè, moun ki gen mwayen. Yo pa kite tout moun pati. Se yon fason lè w vin la, ou pa vin mete plis pwoblèm sou sa k genyen, fò w vin a lajan pou w depanse. Fò w gen kòb pou w achte kay, pou w fè yon seri de bagay. Men Repiblik Dominikèn, se son de moun ki pati, ki fè wout la a pye. Ayisyen an mache depi sou fwontyè a, depi Wanament, li travèse fwontyè a, l antre a pye, li kontinye Dayabonn, jouk li tonbe nan yon kapital, nan yon vil. Epi lè l rive, li pa gen kay, li pa gen anyen, les deux mains vides, l ap mache, l ap mache, l ap mache, l ap mache. Lè l bouke, li rive anba lavil la, l dòmi devan yon magazen, epi lè l leve demen maten, l pran lari a ankò. Epi yo vin chak jou. Se toutafè nòmal pou ke yo maltrete yo. Paske yo pa gen sipò, yo pa gen yon lidè, yo pa gen yon moun k ap reponn pou yo. E se pa paske moun yo mechan, men yo vini twòp. Epi yo, moun k ap vini yo, se pa moun ki gen anyen nan men yo. So, fò nou kapab konprann. Mwen menm, m pa wè kesyon bagay sa. Wòl mwen, antanke Ayisyen, se defann pèp mwen. Rive Sendomeng, wè Ayisyen nan lari a, chache yon kote m mete l, edike yo, ranmase karaktè yo, fè yo konnen si yo vin nan peyi moun yo, respekte tèt nou, travay, fè sa yo mande nou fè. Si yo di nou pou nou gen yon paspò, gen paspò a, si yo mande nou pou nou gen viza, gen viza a, epi fè tout sa nou gen pou nou fè, paske se yon peyi li ye, fò nou ladan l legal, fò nou fè tout sa yo mande nou. Si nou vin la, fò nou ka, sa vle di sa, nou antre nan batay, menm lè nou pa ka ede granmoun yo, men nou kòmanse avèk les petits enfants, pou nou ba yo on ligne à suivre, de manière à ce que lè yo vin gran, y ap konn ekri, y ap konn li, epi n ap oryante yo de manière à ce que sistèm sa a, l ap diminye. Mwen menm, youn nan bagay, lè yo fè on Ayisyen yon bagay ki mal, lè yo pale Ayisyen an mal, m santi se mwen menm. M pa rete la pou m ap kritike, pale, but m vle ede. E m ta vle envite tout moun pou antre nan batay sa a, pou nou mete men. Paske pèp la, sèl pwoblèm li genyen, li lèse pou kont. Nous avons besoin des leaders, des dirigeants, moun ki pou ede moun yo soti nan sa yo ye a. Nou p ap gade sou Leta, nou p ap gade sou lè gouvènman, nou p ap gade sou anyen. Nou chak gon responsablite. Le peu que ou kapab fè, sa konte. E se sa, an gwo, nou egzòte tout moun mete men ane sa a. Rele nou. Pran kontak avè nou. Mande nou kisa w ka fè pou sipòte yon timoun. Lè w pran yon timoun, ou konn sa nou fè? Nou ba w kontak timoun nan. Nou voye report card timoun nan ba ou nan yon regular basis every chak 3 mwa nou fè w wè kòman timoun nan ap pwogrese. Epi nou envite w anytime ou vle vwayaje au cours de l'année scolaire, si w ta vle rive pou wè kòman lekòl la ap fonksyone, you are welcome. Bienvenue. Epi nou menm tou n ap fè des vidéos gras avèk èd, sipò N-Crash Production ki ede nou nan divilge, nan epanouyi, gaye nouvèl la atravè social media. Nou wè se yon bagay ki t ap koute nou anpil lajan pou nou ta fè des publicités à la télévision. Men N-Crash Production li fè pwomosyon pou li sipòte tout òganizasyon ki vle fè tèt li rekonèt epi li pwomote ou. Ebyen nou pwofite, nou benefisye de sipò N-Crash Production pou ke nou kapab fè vwa nou rive nan zòrèy ou pli fasil. E se yon òganizasyon tou, nou ta mande Bondye pou beni tou, pou ke li genyen tout yon seri de sistèm ki rapid pou fè bagay yo. Ebyen nou remèsye Frè Jean ki se PDG N-Crash Production ki te arive menm deplase ale sur les lieux en République Dominicaine pou li, se de bagay ki vo lapèn. Il a été sur les lieux. Il a été là, li te an misyon, il a marché dans les batées, il était là dans l'établissement Ebenezer, tout sa m ap di w la, se li menm ki shoot tout timoun yo k ap chante. Si w wè les enfants k ap chante, regardez-les, ce sont des enfants beaux, hein, petits enfants très jolis. Se petèt yo fèt nan yon fanmi ki pa gen mwayen, men ce sont des beaux enfants, si w gade leur visage, ce sont les mêmes enfants que nous avons. La différence, c'est une question de bien-être. Ki kote timoun nan grandi, men ce sont des enfants réellement bien. Regardez-les, y ap chante, y ap ba Bondye glwa à travers des louanges, y ap ba Bondye glwa pou sa l fè. Bon, si nous n'avons pas eu cette école, yo pa t ap chante jodi a. Nan lari a yo ta ye ap voye wòch, vòlè kwis poul nan bak moun pou yo bat yo, fè chany, w ap gade yon timoun 6 an, bwat chany li nan men l, ap netwaye soulye, bon ki avni? Bon, nous avons, gen anpil nan yo jodi sa la ki pa pase nan stad sa a, yo lekòl, grâce à Dieu. Ebyen se sa, se sa, se tout sa. Yo chante, yo danse, e tout sa ke ou genyen, yo ka fè l, yo trè entelijan. Ebyen, byeneme, an gwo, nou mande w sipò. Rele nou pou pran kontak avè nou. Nou se Pastè Jude Derivois, sèvitè de Dye, nou pa gen anyen n ap defann. Sèlman, pa gen anyen w ap fè nan lavi sa a pou moun pa kritike w. Pa gen anyen w ap fè nan lavi sa a pou moun pa pale w mal. W ap toujou jwenn yon moun ki di yon bagay de ou ki pa sa, just pou rezon pèsonèl li. E mwen pa pè sa yo. Si bagay sa yo t ap afekte m, aprè 10 an nan travay sa a, si pale mal te touye moun, m mouri deja. Menm zo m yo pa t ap jwenn kounye a. Men ou konn sa k fè m plezi, se k pandan moun ap pale mal, epi lè lòt moun ale sou le teren, yo bay Bondye glwa pou sa yo wè k ap fèt. Ebyen, byeneme, nou p ap dekouraje paske yo te pale Jezi mal. Yo te di anpil bagay sou Jezi, men li kontinye travay li jiska lakwa. Ebyen, nou prale jiskobou. Nou remèsye w. Ou va kontakte nou. Nimewo telefòn mwen byeneme se 516 444 83 43. Et je le répète, 516 444 83 43. Depi w fè nimewo sa w ap tonbe sou Pastè Jude. Ou ka mande m plis enfòmasyon kijan pou w gen yon timoun. 150 dola, ou peye tout. Depi w bay 150 dola, se ke w pran yon timoun. Depi w bay 150 dola, ou pran yon timoun. Nan tout foul ou wè k t ap chante la. Ti gwoup ou wè k t ap chante la, e pa sa sèlman non, se sa yo k te la jou a. Depi w bay 150 dola, ou pran yon timoun. Paran timoun sa a, li mèt, sèl bagay m gen pou m fè, karese l pou l voye l lekòl. M pa gen anyen m ap mande l, se ke m ap fè tout bagay pou timoun nan. M ba timoun nan kaye, m ba l plim, m ba l gòm, m ba l kreyon koulè, m ba l tout bagay. Epi, kon yo grate ankò, m ba li ankò. Pou tout ane a, m ap ba yo materyèl jiskaske ane a klotire. Epi, sesi etan, ou menm ki te bay kòb la, m ap fè w wè kòman timoun nan ap pwogrese. M ap voye foto l ba ou. E s'il le faut, dèfwa m ap fè timoun nan ekri w pou l di w mèsi li menm. Ebyen, byeneme, se tou sa nou kapab fè e pou nou fè timoun sa yo ale. Epi sitou, menm kote w fin bay 150 dola, si w ka ede nou nan pwojè bis la, ou kapab fè sa tou. Wè, bay yon donasyon pou nou kapab gen ti bis la, pou nou mennen timoun yo lekòl, pou nou pase pran yo. Menm jan w wè isit, malgre paran gen machin, nan yon lakou, papa ka gen machin, manman gen machin, malgre sa, gen yon bòs ankò pou vin pran timoun nan. Ou wè kòman yon timoun alèz? Manman l te ka mennen l, papa l te ka mennen l, epi peyi a ba l bòs pou pase pran l. Bon, gen yon timoun la li menm, mezanmi, byeneme, se bagay ki pou fè kò chire. Lè w wè timoun nan rive lekòl la, li vin jwenn mwen tou mouye. Li parèt swe. Epi pou wè, li pa menm ka, m pa menm ka mete l nan sal de klas la. Li twò mouye. Se pou m mete l yon kote pou l chèch avan. Tèlman papa timoun nan mache avè l pou l mennen l lekòl. Timoun sa gen pou l rale wout la vini, pou l rale wout la tounen. Lè konsa l pa gen kouraj ankò. Men mezanmi, yon ti bis pou n mennen timoun sa yo lekòl klimatize. Oh, sa t ap fè m kontan, sa t ap fè w kontan. E l p ap deranje yonn nan nou, sèlman nou fè yon bagay. Epi, sa pral fè nan zye dominiken an, nan zye dominiken an pou l wè des enfants haïtiens ki pral lekòl nan yon ti bis klimatize. Han! E ki chofè k ap kondi yo? Yon chofè dominiken k ap kondwi ti ayisyen yo, klimatize, mennen yo lekòl, al chache yo. Epi se konsa nou kòmanse chanje sistèm nan la, tout pale anpil yo kòmanse fini. Epi ou pral wè pa gen anyen. Dayè, chanjman an, se ke menm kote w ap di ayisyen an, se pwofesè dominiken an k ap anseye ti ayisyen an li a ekri pou lajan l. Sa vle di kounye a ou kòmanse fè dominiken an travay avè w. Sa vle di pa gen pwoblèm, byeneme. Tout bagay yo se si pa gen moun ki kanpe pou ba moun yo yon sipò. Ebyen se tou sa n te kapab di w. Si w rele nou, n ap ba w plis enfòmasyon. Men sitou, 150 dola. Depi w bay li, ou pran on timoun, ou konnen w peye ane eskolè timoun nan full, ou peye manje l, ou bay inifòm, ou bay valiz, ou bay materyèl eskolè. Bon mezanmi, kote 150 dola te ka fè tout bagay sa yo? Enben, pou l fè l, se pa yon sèl moun ki pou bay li. Se lè plizyè moun pou yon timoun. N ap mete tout 150 dola yo ansanm, epi konsa, nou ka gen yon bidjè ki pou fè tout timoun yo fonksyone byen a la glwa de Dye. Nou pa vle mete twòp chay sou ou, but le peu ke nou fè. Se te yon plezi pou nou te avèk ou au studio de In Christ Production, e se te Jude Derivois, e nou te genyen sou konsòl la, e nou te genyen dèyè kamera, l'infatigable Jean Sila, homme de Dieu. M ap mande Bondye pou l beni w, frè Jean, pou travay ke w ap fè, pou pasyans ou. E yonn nan bagay ke m renmen avè w, ou renmen sa w ap fè a. Ou renmen sa w ap fè a, ou damou sa w ap fè a, ou pa fè l pou yon gen, ou pa fè l pou lajan, ou fè l par amour. E ke Bondye kapab leve ministè sa a ke w genyen, pandansetan w ap ede Fondasyon Jude Derivois pou ke vwa nou ka rive tout kote. E se te yon privilèj, e nou espere tout moun ki gade videyo sa a, ou p ap manke rele nou nan 516 444 83 43. E nou va kenbe kontak avèk ou definitivman pou sponsor a child, yon timoun pou la glwa de Dye. Ke Bondye beni w, pase yon bòn fen joune.